Bonswa tout moun. On lòt fwa ankò nou la pou nou kapab pote pou ou pi gwo show ki genyen nan depatman Nò an, ki se Verite Plis. Yon lòt fwa nan epizòd sila nou pral genyen nan mikwo nou yon atis ki pase de prezantasyon ki se M-Do 333. Ansanm avè l nou pral pale kèk koze isit la jodi a nan vil Okap. Bonswa M-Do, sa k ap fèt? Bonswa, bonswa, bonswa tout moun ki branche, nou poze. Jodi a la ou Okap nan pi gwo show ki genyen nan depatman an, kote ou vin jwe nan yon pwogram. Ak ki santiman ou nan dezyèm vil la jodi a? Yo, m pap ba w manti, mwen enpasyan pou m wè kijan m pral pase ansanm avèk fanatik yo. So deja m tande m byen pase isit anpil, m pral wè si m byen pase vre. Ok, e anpil atis depi yo vini Okap yo toujou ap fè djòlè, yo di bon yo jwenn vibe la diferan. Ou menm, 1 2 3, kijan w wè vil lan? Kòman w wè popilasyon an? Kijan w ap viv pasaj sila nan vil la? Monchè, m vini la yè m pa anvi tounen lakay mwen ankò. So moun yo akeyan man, yo bay love yo. M gentan renmen moun yo man. M regrèt m pat moun Okap la. Eskize moun Gonayiv. Men moun sa yo bay love. Ok frè m, ou lakay ou, menm jan yo di l la, Okap pa Ayiti. Men aswè a, nou pa la pou sa. E M-Do se yon jèn atis k ap evolye, nou kapab di nan etchenn-may la, ki chwazi bay tèt li yon direksyon, ki chwazi evolye nan yon tandans ke petèt anpil moun ka gen dimal pou konprann. 1, 2, 3, fon ti pale avèk piblik Verite Plis la. Kisa ki eksplike chwa sa a lakay ou? Ann di, e pa mwen ki fè chwa, e chwa ki fè m. So m ap fè yon travay, ann di, travay lan gon moun ki sipoze fè l, m genlè valide, e m just frape. Ok, e souvan nan mizik ou yo, ou toujou gon tandans tankou se moun k ap bif Bondye, tankou se moun, bon, èske m ka di Bondye vrèman? Yon èt siprèm, se sa yo di nou. Kòman menm, kote w trape enspirasyon sa yo? Epi lè w ap fè mizik sa yo, pale avè nou, pale avè nou, ban nou plis detay. E, so, m ka di, moun yo pa janm konprann lè m di m ap bif Bondye. So, yo panse m ap bif Bondye antan kèt siprèm. Yo pa konnen si se ilizyon an m di m ap bif, si se egregò lan m ap bif, si se fo dye an m ap bif. Right? Paske menm daprè Bib lan, Bib lan fè nou konnen gen plizyè dye tou. W ap wè nan Sòm 82, Jonas 1 vèsè 5, Matye 4 vèsè 5, on dal vèsè. So, menm Bib lan konnen gon pakèt dye. Men domaj, depi kretyen yo tande w di Bondye, tout fèy langèt yo leve. Ok, ok, èske w ka fon ti pote yon ti presizyon pou nou pandan w ap pale de dye, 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 dye sa yo? Ou menm, a ki dye ou fè alizyon? M pa pral di m fè. A ki Dye m ap pale egzakteman? M ap pale ansanm avèk. Yo, repons lan yon ti jan fistran, men m ap pale ansanm avèk dye oksidanto yo, dye blan an ban nou yo, dye nan Bib lan ki di l p ap vin met lapè men l vin met divizyon, Matye 10, 34. Dye ki di, kòmsi, byennere pou moun ki pran pitit yo, ki kraze l sou wòch, se Dye sa a kòmsi m still ap beef, right? On Dye k ap di w nan sizyèm kòmandman pou w pa touye, then l ap voye moun touye moun, ki vin fè Dye an pou tèt li gentan pa ka yon egzanp, konprann frè? So, e fo Dye sa m ap beef my G. M panse ke nou klè sou sa. Depi w pou ou kont. Etan done ke ou kont pou Dye sa ke w ap pale de li an, e pou ki Dye ou menm ou pou? An ou menm pèp nwa lan oubyen pèp ayisyèn nan, ki Dye ou ta sipoze ap sèvi? Bagay yon pakèt Ayisyen pa konprann malerezman, ou pa oblije gon Dye pou avanse. So ou ka toujou gen yon kwayans ke gen yon èt siprèm, ok, men ou pa oblije gon Dye pou avanse, so. Paske si gon Dye ki bezwen w konnen l, li p ap kite w pase tout mizè sa yo pou w konnen l. So ou ka fè diferans ant byen ant mal, yow, ou gen pwòp règ pa w w ap swiv, ou bay tèt ou prensip ou, epi w avanse, men nou viv an amoni ansanm avèk tout moun. Pran zo. Sa vle di fason w pale la si nenpòt moun kapab fonksyone san yo pa gen yon Dye. Sa vle di ou panse ke itilite Dye sa ke yo ban nou an, li pa vrèman gen yon enpòtans nan vi nou jan yo vle fè nou kwè l lan. M ka di nan istwa Dye pou ryen, se kòmsi moun ki ban nou l yo epi fason nou konsevwa li an, fason nou itilize l lan, ok, se fòs li ye. Ou itilize l byen, ou fè byen avè l, ou itilize l mal, ou fè mal ansanm avè l. Ki vin fè Satan e nou, Dye e nou tou. Pwen ba. Tèt chaje, sa vle di, si m byen konprann la, ou se Dye, ou se Satan. M prale nan yon mitoloji ansanm avè nou ki ansyen ansyen, ki se dezyèm relijyon monoteyis, ki rele le mazdéisme. Kòmsi nan mitoloji sa yo fè w konprann gen Asura Mazda, Asura Mazda ki se kòmsi pati divinite byen an. Epi gen Arimèn ki se pati mal lan. E yo di konsa de fòs sa yo yo ap viv nan nou. Lè ou fè byen, se Asura Mazda ki aji. Lè ou fè mal, se Arimèn ki aji. Like, w ap pran Dye ansanm avèk Satan. Lè ou parèt ou tire yon moun, e pa Satan k tiye moun nan. Mal lan e ou k fè l. Men lè w parèt ou yon moun grangou ou lonje men ba li, sa e pa okenn Bondye ki fè l, sa e ou ki fè l. Ki vin fè byen an se nou, mal lan e nou pwen ba. Ah menm jan nap gadel la M dwa genlè li ti bib li anpil wi men w konnen entèvyou a gen plizyè sekans nou paka vrèman aksantye sou sa e M do gen plizyè pwojè l lage mwen m pap baw manti pwojè Bondye alo Bondye a m pap baw manti mwen pèsonèlman sa sa te vrèman rive sou mwen e ann fon ti pale ki pwojè M do gen nan wout oubyen nou pa konnen. Monchè bagay yo tèlman anpil, m pa wè pa kisa m ta kòmanse non. So, deja m ap travay pou m parèt ansanm avèk gwoup mwen, 333. An reyalite ki pa yon gwoup. Bagay sa yon ti jan konplike. Men m gen pou m parèt ansanm avèk 333. So, m pa pral di men kisa nou pral fè pou lòt nèg yo pa yon ti jan deranje. Men nou pral fè gwo travay cheri. E etandone ke ou se yon jèn atis, Fòk nou admèt sa, nenpòt moun k ap evolye nan yon tandans oubyen nan yon domèn, toujou gen yon moun ki enfliyanse l, toujou gen yon moun nou kapab di li konsidere kòm mantò l. Kiyès ki enfliyanse w antre nan domèn sa a? Kiyès ki enfliyanse w bay tèt ou direksyon sa a nan tandans sila? M ka di mwen, mwen gade tout atis men miwa m fè m gon lòt idòl ki vin fè m renmen tout atis, m gade tout nèg yo nèt, ni sa k fò, ni sa k pa fò, so mwen menm nan mwen m santi m ka pote touch pa m, epi m antre. Men pa gon moun kòmsi pèsonèlman ki te ki te enfliyanse m egzakteman right, so m gade tout nèg, m santi mizik lan nan po m, konprann, non e pa mizik ki nan po m non, mwen nan po mizik. Ah m pap baw manti lè fanatik yo pral gade w la yo pral di ah ti nèg sa djòl anpil wi. E pa djòlè, verite an fò di l. Ok e 1 2 3 se vre ke ou di konsa ou pa vle bay twòp esplikasyon men kanmenm m si e sèten ke fanatik yo ap tann menm si se yon tit yon grenn pwojè pwochen pwojè ou si ke w ap lage l la se kijan l ap rele? Babay. Lè w di babay la, babay mond lan oubyen babay Bondye, babay satan, paske nou pa konnen. Non, kòmsi men kijan l ye. Se tankou yon mizik ki pral fèt, like m ka ansanm avè w, right, m ap esplike w, m pa konn si m ap wè demen. Si tout fwa m pral mouri, m p ap gentan pale ansanm avè w, m tou pwofite di w dènye pawòl mwen yo jodi a. M si e sèten ke deja piblik la gentan ap tann dènye mizik sa. E ki konsèy ou kapab bay yon jèn ki ap evolye oubyen ki ta renmen vin antre oubyen bay tèt li menm direksyon ansanm avè w? Dabitid m pa renmen fin bay moun konsèy non, paske konsèy mwen yo toujou yon ti jan tèt anba, ou konprann. Paske m stil toujou di moun antre kote w ka soti, manje sa w ka kaka, Chèche reyisi ansanm avèk moun ki prè pou yo echwe ansanm avè w. M pa fin twò renmen bay konsèy non men sa m te ka di ankò. Yo nou granmoun fè sa nou vle. Wè, menm jan yon moun ka vin ban nou konsèy, nou menm nou ka eseye konseye tèt nou tou. Oke. Swiv chemen w. Paske sa ka rive sa w wè sou wout ou an, moun ki pral konseye w lan li pa wè l. Paske mwen menm ki la jodi an, anpil moun te di m kite mizik. Ou konprann frè? Men kounye a gade m jodi an. E mwen menm sa se yon pa m fè, m poko menm rive kote m prale a. So, believe nan rèv ou man, konn sa w ap fè. Si w echwe, omwen bat pou w, kòmsi bat pou w echwe pou sa, kòmsi dèyè sa w renmen an. Konprann? Si w vle. Ok, m kapab di sa se pratikman dènye kesyon nou oubyen petèt avan dènye. Nou toujou gen tandans sa, sitou nan show a, sa vle di nou difize l plizyè fason. M sur ke ou gen ex, ou gen mennaj, nou pa konnen, ou ka gen madanm tou, se sa k ap mennen. Kite yon mesaj non pou ex ou. M sur ke l ap tonbe sou videyo sa. M pa fin twò wè de kisa w ap pale a non. Yon moun ki te nan vi w, e pa vre? Oubyen ou poko janm gen moun ou fè relasyon sa yo rele relasyon amourez la ansanm avè l? M ap sonje gen youn, ah m bliye, ah! Wi. Ou bliye yo, ou bliye yo. M pa sonje menn. M pa sonje. Ok, e si w t ap gen yon dènye mo ou t ap ajoute nan show a aswè a, se kisa l t ap ye? Dènye mo? Wi, sa m t anvi di nou, kòmsi M-Do an swa ansanm avèk atis lan yo de moun diferan. So lè ou kòmsi la ansanm avè m, avèk lè mwen sou enstrimantal, yo de moun diferan. So ou ka toujou pa renmen mwen menm, men si w renmen mizik mwen, pa pral pa al gade sou mwen bagay sa yo, paske m ap fè mizik serye pandan m pa fin twò serye. Kounye a lè w vin monte sou mwen mal, sa ka vin fè yo vin pa renmen m ankò ok. Si w ap tande ti mizik mwen, w ap enjoy ou, enjoy ou. Men lè w kwaze nan lari ansanm avè m, ou wè m voye yon kaka, pa okipe m paske atis lan li diferan pa rapò avèk pèsonaj lan. Right? Ok frè m, se te yon plezi pou n te gen w jodi a nan mikwo nou, nan pi gwo show a ki rele Verite Plis. Pa bliye ke Verite Plis se show pa m, show pa l, show pa nou tout. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Rèd rèd.